Bon, bagay sa yo bagay tèt chaje, man. Bon, m eseye ba l yon kout fil pou m wè. Èske. Oh, cheri, ou menm m ta voye la, eh. Sa k ap fèt, man? Ou anfòm? Kòman ou fè ou soti ou pa di m sa w ap soti an? Bliye m bliye m t al wè granma. Ban m di w w ap soti ou pral wè granma, menm lè m al travay ou t ap kite yon mesaj pou mwen ou di m al wè granma, ou wè m lage bonè nan travay la, e paske m konnen m ap vin jwenn ou la pou m bay m gen de bagay m pral regle avè w pou m te ka jwenn ou. A cheri ou konnen m pa t konn fè sa pou dabitid, bliye m bliye sa fè m pa kite yon mesaj pou ou. An ok, ebyen pa gen pwoblèm non, kòman ou wè granma menm? Li anfòm li pa pi mal li t ap mande m pou ou. An ok, ou di l m anfòm? Wi m di tout bagay. Babe, m p ap ba w manti, m ap koupe sitwon sa fè al kot granma sa, paske chak jou al kot granma, menm tan w pa gen pou fè manje ban mwen menn. Men m vin la menm manje m pa jwenn pou m manje, pou konnen m al travay, lè m vini m ap fatige epi fòk m manje yon ti manje pou m repoze menn. Bon cheri sèl granma m gen bò isi a pou m pa al wè l yon jou, bon kisa w vle pou m pa di w pa al wè l cheri, ban m di w ou mal tande cheri, m pa di w piga w al wè l men ou konnen mwen menm ki la a se sou kont ou m ye, fòk ou ban m manje. Ou pa ka kite m la a san manje apre w al kot granma ou fè tout jounen an. Si w al kot granma ou fè yon inèdtan dezèdtan sa m pa gen pwoblèm avèk sa, w ap tounen pou w vin fè yon ti mwayen kite m manje o. Bon cheri ou pat konn vin bonè se jodi a m wè w vini se vini m vin la pou m ta degaje m fè yon ti manje kite pou ou. Ban m di w cheri sa k fè m vin bonè a so m t ap fè yon sipriz jodi an ok. M te gen pou m mennen w al fè yon ti soti al fè yon ti enjoy akoz chak jou w rete lan kay la menm w al wè granma men e pa avè m ou soti wè sa m di w. M ap mennen w al fè yon ti soti apre sa m ap pase al wè kèk zanmi jodi an beb. Oh cheri, se tèlman m fatige, m genlè pa ka soti nan, genlè soti an. Oh cheri, jodi a, jodi a se yon jou espesyal pou mwen, m mennen w soti, jan m gentan planifye jou sa. M konnen sa cheri, bon m fatige, bon ou mèt soti, ou gen dwa ap soti a zanmi w. Yon lòt fwa cheri, pa gen pwoblèm. Ah beb, pa gen pwoblèm cheri, si w pa deside soti. M panse m pral wè kèk zanmi m apre sa pou m tounen ok. Non, piga w fache pou sa cheri. M pa fache cheri, menm lè m pa jwenn manje a vre men ou konnen ou pa dwe fè sa tou. Mwen degaje, bon m pat panse si w tap vin bonè konsa cheri. Anben ok cheri, kòm m sot travay m fatige men gen kèk patnè m pat ko wè m panse m pral wè yo apre sa pou m vini ok beb. Wi pa gen pwoblèm. Dakò cheri, pran swen tèt ou. Misye genlè panse se fatige m fatige vre. Bon depi lòtrejou m gentan planifye avè Jean René m gen randevou avè Jean René m bon sou misye wi. Bon map sòti la map tann li devan la pou m sòti m al jwenn Jean. Bon men poukisa m rele w la? Jodi a m vle ba w tout verite. Ou konprann jan m di w la? E non de ki te m te bay fè djòb la pou mwen. Yon ti dam yo rele Vania. M fin depanse tout lajan m, tout kòb mwen, m ba li, li pa janm, sèl yon ti foto l annik voye pou mwen. Ou konprann? Li jis voye ti foto apre sa, li pa janm di m anyen ankò. Ban m di w bòs la. Gen bagay w ap fè. Si misye pran tèt, konsa m di w la. Si pa egzanp, ou mete m sou yon kou konsa, e ou konnen mwen m ka ba w tout rezilta a, konsa m di w la, ou pa sipoze met yon lòt moun anfas mwen ankò, konsa m di w la. Non, m pa t ko kwaze avè w lè sa. Ou konprann jan m di w la? Men apre sa, di m, di m, kisa w fè a manzè? Bon, m kwaze a manzè, li pa janm di m anyen, m egzekite manzè, m fè tèt manzè. Men bòs, sa, men bòs, enben, pou m byen di w bòs la, bon, mefye m mwen paske ou konnen se mafya m ye. Wè sa? Li lòt, wè kòb bon an? Se li avè l m ap achte bagay sa. Sa vle di mwen m vle ba w sèvis ou bon ba w. Konn sa m di w la ye? Lajan m nan men m ta swete w ban m bon sèvis. Ou mèt tèt frèt. Ou pa pase l ladan l tou. Ou panse ou te avè patnè m te ye deja? Avèk gwo nèg la. Ki mirak m wè m pa wè avè l non? Non monchè pa tout bagay bagay. Misye ap ede m chache men m pa anko mete misye sou kou a. Konn sa m di w la ye? Bon, m kontan anpil dèske ou chwazi tiye manzè, te ka, ou mèt kwè sou mwen, sa m di w la. Kwè sou mwen e m panse ke m ap ba w travay ou nan sans ou bezwen l nan. Konn sa m di w la. Anben ok, depi nenpòt ki erè w fè, ou ka bay, ou anba l. Non, m pa la, m pa gen erè. Dayè kòb mwen nan mouda m epi e ba ou, ou wè m gen bagay tou, konn sa m di w la, ou wè m gen bagay tou. Bon ok. Enben, si se pou sa w te rele m nan, m panse ke w ap jwenn rezilta w. Konn sa m di w la, w ap jwenn rezilta w. Trè byento la, m panse ou wè kounya la, se chache m ap chache manzè la. M ta swete sa mache. Chache m ap chache manzè la. Sitou nan defwa, wè patnè ki avè m nan, misye rele, misye di ka, li wè manzè pase bò kot misye a. Misye rele, misye rele, misye di m sa. A tout m fè, m gentan kouri kite lakay mwen, m al bò kot manzè, m bò kot misye a pou m ka wè manzè. M pa wè manzè. Men jiska mentnan chache m ap chache manzè toujou. Ou pa janm ko kwaze avè l nan wout menm? Non, m poko kwaze a manzè. M gen plizyè moun m mete ap swiv manzè tou. Men m panse pou nenpòt fwa ke moun yo wè manzè y ap rele m, m mèt poze w. Manzè gen de chwa lè manzè. Sof manzè kite nèg la, oubyen tou m fout dòmi nan je manzè. Fò m te ba w tout enfòmasyon. Wè, nenpòt jan w ka rive sou li. Tout bagay nan men bòs mwen. E m pa ka rete non. Sa m di w la m pa ka rete non. M ale. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm bòs mwen. Dakò. Ok. Misye pale avè m, sanble ap ban m sèvis wi men. Shit. E moun konsa m bezwen, e moun konsa. Men moun k ap fè travay, fin depanse kòb mwen nan men ti tenten pa fè anyen. Ok, m ale m pa rete, m fè m mal. Kèt menm, te m rele chofè m pou l vin chèche m. Kèt menm, e bagay sa m rayi a wi. Telefòn nan sone san repons li. Bon kote l ye? Wè, m pa jwenn li non. E pwoblèm sa m gen avè l, m ap revoke l. M ap revoke l pase l ap ban m pwoblèm. Ke misye rele l ankò mwen. Kote w ye la Bella? Bon m gen randevou avè w nan 10 è 15 pou vin chèche m ou pa janm vini. Bon si se konsa w ap sèvi m p ap ka sèvi avè w, m ap revoke w. Wi m ap revoke w paske m gen randevou avè w nan 10 è men 10 è 15 ou pa janm vini. Enben oke, w ap, enben oke m ap tann. Bon m ap mache wi w ap jwenn mwen nan wout la. Enben oke pa gen pwoblèm. Pwoblèm sa yo. Fanm ap touye fanm pou fanm, nèg ap touye nèg pou fanm. 99 pousan fanm ta renmen gen yon bon nèg e 99 pousan nèg ta renmen gen yon bon fanm. San yo bliye poze tèt yo kesyon sa. Èske m bon? Map tann ou lontan la wi. Se pa fòt mwen non bòs la. M gentan fache si m pa tap travay avè w lontan. Talè talè fon ti ralenti pou mwen sa m bezwen. Wi Lema! M bezwen wi. Ou mèt fè yon ti tann mwen la tande map vini. Pa gen pwoblèm. M rele w chèf. Bonswa. Bonswa, sa kap fèt? Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Oh, kote w pral la? M ap mache men, m sou wout mwen, sa gen? Sa vle di jiska prezan ou pa janm deside toujou? Deside kisa? Bon m pale avè w deja menn. M di w m gen madanm mwen. Sa gen? Mwen m sezi m wè ou sou machin mwen jodi an. Oh. Ou pa ko deside vle renmen avè m toujou? Gade l ap mache a pye, gade l. Bon, mache a pye a se yon volonte l ye menn, so nou pa ka fè eksè non. Si n pa gen machin nou oblije ap mache a pye. Jodi a ou ka posede machin epi mwen menm si sou pye m ka mache, m mache sou pye m. Konsa m di w, men demen m ka posede yon machin. Oh, bon pa avè m. Oh, si m pa avè w sa vle di m pa ka posede yon machin menm. Ah wi? Gade yon istwa mesye. Ou pa janm vle deside renmen avè m. Non. Gade l ap mache a pye, l ap fè pousyè sal li. A kisa moun mache pou mwen? A men? W ap mache a pye. M pa mache a men, men m ka mache a pye. M vle fè vi m avè w Jana. Bon. Bagay sa w ap di m lan sa nètman nètman enposib menn akoz ou konnen sa deja, m gen madanm mwen so malgre w ap plede fè jalouzi, w ap plede di yon pakèt bagay jis pou m pa kraze relasyon nou. Madanm, kisa di w gen madanm epi m te ret avèk kouzen m nan?